Bonjou, bonswa guys, nou salye w, nou di w mèsi paske ou sou chanèl Nadoline Yves la, ou vin gade ti videyo nou yo. N ap salye w e n ap di w kontinye gade videyo nou, kontinye abòne, nou pote zen. Wi, nou pote zen, nou pote zen pou ou sou chanèl la, n ap toujou fè videyo pou lage pou ou, n ap mande w kontinye abòne a chanèl nou an, kontinye sipòte nou, ou p ap regrèt guys, ok, ou p ap regrèt. La, mwen sèlman sezi, mwen etone, mwen pantan. Mwen tèlman sezi, mwen anvi gen lafyèv. Paske yon bagay mwen kòmanse fete guys, mwen fete l, si nou monte sou chanèl la n ap wè kote m te lage premye videyo m pou m felisite Fedlame, pou m felisite Fedlovers ki fè yon gwo kou pou fèt Fednaelle la, ki te, moun yo te fè tout sa yo fè pou yo te bloke jwa Fednaelle pou fèt la, yo te fè kòmsi yo pa tande, yo soud, yo kite tout bagay pase alo pou fèt Fednaelle la te kapab byen, byen pase. Kounye a mwen menm ki rete m di konsa ke Fedlame yo kòmanse sou men yo, Fedlame yo kòmanse fè bon chwa, yon chwa ki ap bon pou Fednaelle, ki ap fokis nan Fednaelle, k ap voye Fednaelle monte, ki ap vrè, vrè, vrèman bon pou yo avèk Fedna. E se san rete m wè moun yo tonbe, yo kite feblès pote yo ale, yo bay Christie sa l t ap chèche a. Yo fè Christie kado sa l t ap chèche a. Waw! Mwen santi m dezole, m dekonstonbre ankò apre sa. Kote m wè ni Jenny Queen konnen fèt Fednaelle pral rive, l pral fè lòbèy. Yo tonbe poste tenten sou entènèt la, reveye le chat qui dort, pou yo wè si yo kapab kraze sa. Ok, Fedlame yo te pran bon sans yo, yo pa t bay pase. M te byen kontan sa. Okontrè, m felisite Fedlame yo anpil, anpil, anpil. Al gade videyo sa sou chanèl la pou nou wè. Epi pou mwen just rete, m panse moun yo pral fè Christie pase menm jan an tou, pou pase tankou yon van santi, pou pèsòn pa t konnen si l te egziste, hein. Pou pèsòn pa t konnen si l te egziste sou entènèt la, si l te pale. Èske nou pa wè sa yo ta pi bon pou nou? Mwen menm nan lojik pa m, nan panse pa m, mwen wè yon estrateji konsa t ap vrèman bon pou nou, l t ap bon pou Fednaelle. Lè ènmi nou yo fè yon bagay, nou fè kòmsi nou pete je n sou yo, nou pa wè si yo pale, nou pa tande si yo pete, nou pa tande si yo touse, nou pa tande si yo fè anyen, anyen. Li t ap vrè, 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 vrèman bon. Ok? Chak moun nan mande yon bagay, nou ba l sa l bezwen an, se avanse n ap ede l avanse, ok? Se pa detwi n ap detwi yo. Se Fednaelle, ok, kantite views pou Fednaelle ta fè pou fèt li a, kantite push pou Fednaelle ta jwenn nan, nou vin kanpe n al fokis sou yon lòt bagay, n al fokis sou Christie, ok? N al fokis sou Christie, k ap pale tenten, n al fokis sou yo, epi kounye a nou vin lache videyo Fednaelle yo, nou vin lache moun k ap bay Fednaelle love yo, pou nou fè yo avanse yo. Come on guys! Sa nou fè an vrèman, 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 vrèman pa fè m byen. E nou pèdi son kouwòn la pral desann nan ba lavil down Miami an la m al bay fè kouwòn nan, pou m kouwone tout Fedlame, Fedlovers yo ki fè bon kou sa. E se kòb la m pral retounen al dèyè back, paske nou blo mwen. Nou blo mwen, nou pèdi kouwòn nan. Nou te merite yon kouwòn si nou te kite tout bagay sa yo pase. Swiv mwen rete m ap swiv. Si tout bagay sa yo pase konsa, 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 mwen nou pa janm reyaji. Nou te kite moun yo fè kòmsi yo pa egziste pou nou. La nou t ap merite yon gwo, gwo kouwòn. Men fason nou reyaji la, nou vin ba moun yo sa yo t ap chache a, sa yo te bezwen an, li pa fè sans, guys. Li pa fè sans. Aprann, aprann meprize yo. Se toujou menm bagay yo y ap repete. Se toujou menm pawòl yo. Christoo ki fè sa, li konn pou ki rezon. Li konn ki rezon l fè l. Lè l lonmen non Fednaelle nan entèvyou l fè. Si Christie al nan yon entèvyou, li fè yon entèvyou, li pa lonmen non Fednaelle François, kiyès ki pral gade entèvyou l lan? Radyo an p ap rele l ankò. Jounalis la p ap fè entèvyou avè l ankò paske li p ap gen views, li p ap gen chalè. Ok? Nou pa oblije ba yo opòtinite sa. Depi nou ba yo li se Fednaelle n ap fè tò tou. Nou kanpe sou push Fednaelle, nou kanpe sou jwa nou t ap mete nan kè Fednaelle lan pou n al bay Christie enèji nou. Li pa fè sans, sa vrèman, vrèman, vrèman pa fè m byen. Mwen te gentan byen kontan, m di waw! Depi lontan m t ap panse konsa Fedlame yo gèlè ap bay sa mwen te bezwen an vre. Yo gèlè ap fokis sou Fedna sèlman, y ap kite tout lòt moun yo pase inapèsi. Se konsa pou nou fè li. Lè yo di yon tenten, nou fè kòmsi nou pa tande, nou pouse yon bon bagay sou Fedna nan fistingal yo pou nou avanse plis avèk Fednaelle. Ok? La nou ba l sa l te bezwen an. Li te just bezwen moun al gade entèvyou l la pou li. Se non Fednaelle pou l te lonmen, pou l te jwenn sa. E li just fè l vre nou ba li l. Premye fwa Jenny Queen ekri yon pòs, li reponn tèt li ankò, li lonmen non Fedna, sa nou pa reponn, nou pa ba l enpòtans, m kore nou. Men nou pa t sipoze bay Christie sa l te bezwen an tou. Se menm gwoup lan. Moun sa yo se 3 moun k ap target Fednaelle, si youn pa, si youn fè yon bagay li pa bon, lòt la ap eseye yon lòt. Lion, Jenny Queen, Christie. Moun sa yo se ènmi jire Fednaelle yo ye, fason y ap aji. Ok? Non sèlman sa tou, se limyè y ap chèche. Yo pa pral fè yon entèvyou, moun sa yo pa fè yon entèvyou nan moman la, kwè m si nou vle, yon kote pou yo pa mansyone Fedna François. Nou mèt mete sa nan tèt nou, si se pou joure, n ap joure chak jou, n ap pale anpil chak jou, paske yo p ap janm mansyone yon bagay pou yo pa mansyone Fednaelle François. Mwen swete nou pou jan n te kòmanse an, jan nou te fè l la, pou fèt Fednaelle la, kontinye fè l konsa. Ok? Lè yo fè yon entèvyou yon kote, pa al gade l. Pa mache lonmen non yo di yo betiz, pa fè kòmsi nou pa tande yo. Nou te fin di moun sa yo mouri pou nou, fè yo mouri pou nou. That's it. Ok? Si yo te vle resisite, yo t ap ret nan wòl yo. Ok, yo t ap bay Fednaelle vag pou yo travay, bay enèji yo pou yo avanse. But si se target y ap target Fedna, se ke yo vle mouri, just ba moun yo vag. Ok, la nou pèdi kouwòn nan. Nou pèdi kouwòn nan m t ap bay lan. Ok, yon kouwòn an nò m ta pral fè downtown la pou Fedlame sèlman. Nou pèdi kouwòn nan. Ok, nou pèdi kouwòn nan, nou blo rèv mwen. Se yon rèv mwen t ap chèche depi lontan. Ok, pou Fedna fè silans lè y ap pale de li, nou menm nou fè silans depi yo fokis nan sèl travay Fedna. Yo menm kite yo pale pou kont yo. Epi lè sa n ap wè ki sa k genyen. N ap wè ki avansman Fednaelle ap fè. Èske se yo menm k ap fè bak, Fednaelle ap fè avan? Kite yo pale de li. Ok? Depi yo fè sa, broup, nou tout al vide anba videyo a, n al gade. La li jwenn sa l t ap chache a. Paske pou m fè yon, mwen, pou Christie, jan n rele a, Christelle Etienne fè yon entèvyou, si l pa nonmen non Fednaelle, kiyès ki pral gade videyo a? Konbyen views li pral genyen? Kote sa nou pa ka konprann nan la, l t ap toujou atake Fednaelle François. Se nou menm ki pa t bay bò sa, se nou menm ki pa pou t ba l avanse, ba l pase kote l te vle a, nou te sipoze bloke opòtinite a pou li. But malerezman, nou fè lach, nou te kòmanse byen pwòp, nou fè lach, nou ba li l. E nou pèdi kouwòn nan, ok, nou pèdi kouwòn nan. Mwen swete pwochèn fwa, tout Fedlame mete grenn nan nou, lè yo fou moun k ap sipòte Fedna yo, lè moun yo fè yon bagay ki pa an rapò avèk Fedna, yo di yon pawòl ki fè nou mal. Just chèche yon bon bagay nou kreye pou Fedna, epi n ap bliye tout bagay, ok? Just kreye yon bagay, kreye yon feyton, pataje yon feyton. Tounen al gade videyo yo, mete views pou Fednaelle, pa al anba pòs moun sa yo ki ap pale tenten an pou n al reponn yo mesaj, pou n al text yo anba videyo yo. Fè kòmsi nou pa konnen si yo la. K ap vrèman bon pou nou. Avanse avèk team nou, avanse avèk team Fedna. Se li nou konnen, se li nou genyen. Just bay vag, kite yo pale, kite yo pale sou plas. Lè y ap pale, y ap make pa sou plas, paske yo p ap travay, se pale yo chita ap pale. Ok? Si yo t ap travay, e pa Fednaelle yo t ap pral wè pou yo ap pale sou li. Vye bagay ki te pase deja, yo t ap travay pou yo avanse avèk tèt yo. Antouka, mwen di nou mèsi. Gade ti videyo sa, like, abòne, pataje. Mwen sou.